w kesyon. Ou pa gen moun w ap bay rapò, sa pa ministè Bondye, sa se byen prive w. E lè w rive nan aspè sa a, mande èske gen komite de finans. Mwen m toujou di w moun avèk fyète de levanjil, depi m fonde ministè a, kès legliz pa janm nan men m. A nos jours, depi Dèlma 19, m pa gen biznis. E l pa nan men madanm mwen. Kès legliz la, non l pa nan men m. Menm kle m pa gen nan men m. M pa gen kle nan men m. E si m bezwen fè yon depans, si m pa jwenn responsab yo, m bloke. M bloke. Senpleman etan responsab, m di ban m rapò. Gen bagay avan nou fè l, ann chita. Se konsa m fonksyone. Donk, si sa a pa bon pou ou, ou menm kisa w chwazi? Ou chwazi tout bagay pou ou. Si m resevwa, m resevwa yon don la a, e pa pou don an pa pou mwen prensipalman. Lè y ap ban m yon don, lè yon moun ap ban m yon don, di pastè, men sa m ba ou. Depi w di men sa m ba ou, sa revient à moi-même. Men lè w di men pou legliz, m refere l, m pote l bay Mirèy. Si Mirèy la, lòt moun ki nan komite finans lan la, m pa menm manyen l menm. M di l pote l ba yo. Men si Lesenyè met sou kè w, ou ban mwen, men madan Leslie la, lè l ap bay ofrann depi nan 19, li konn di pastè men ofrann. Ofrann nan konn gen 6000, 8000, 10,000 dola ladan l. Li di men kòb pa Bondye a. M di pou kiyès? Li di pou Bondye, pou legliz. M di pote l la. Pa mwen l ye. Si yon moun bezwen ban m yon kòb pèsonèlman antanke bèje w, w ap ekri non m sou li. Men li pou ekri non legliz sou li, e pa pou mwen l ye. Li pral nan kès legliz. Ou kwè w sezi m? Ou kwè w sezi mwen? Ou kwè w sezi m? Se konsa m fonksyone. M pa gen biznis mwen. E sa fè w wè m isi a, m pa janm fè defisi. Nou depanse anpil kòb pou moun, pou ankadre moun, pou sove moun, men m pa janm fè defisi. Kote m fè defisi a? M te gen makèt, m te gen magazen, m te gen antrepriz. Sa m gen m fè fayit la? Avè nou m ap pale wi. Kote m fè fayit la la? Non, depi Dèlma 19, m pa janm fè fayit. Non. M ka rantre 2 milyon de goud pou ane a, l depanse ankò, e kontab la la, se li k fè yo. Li depanse ankò pou la gloire de Dieu. Te m ba w egzanp. Samdi a n ap fè yon trètman, n ap fè yon trètman la avèk yon seri de timoun ki mal pri. Men, m bay lidè yo randevou depi 8 è di maten. 8 è a, li pral 1 è, 1 è edmi lè n ap sot la. Men èske m ka reyini pil moun yo ap pale, travay, analize, panse, m pa ba yo manje? Èske m ka fè sa? Li pa gen aspè. Men kote m fè l? Nan pòch mwen oubyen pòch legliz la? A, m bezwen nou konprann trè byen. Lè m reyini la p ap fè biwo, nou menm konn vini. M konn gen 100 ouvriye la pou desèvi moun. M gon estrikti administratif. Men 100 ouvriye m gen la a ki reyini, pastè agoch adwat, tout lidè ouvriye ap travay, chak moun nan yon seksyon. Pandan y ap travay la nèt, yo fè jounen ap travay, m ap gade yo, m ap di travay pou Lesenyè. Kouraj. Bondye beni w, Bondye beni w. Hein, se pa sa? Mesye, pèp la k bay kòb la ankò. Lè pou pastè a retire 10 goud nan kòb pèp la bay ankò, sa fè pastè a mal nan tout trip li. Ou wè depi trip ou fè w mal, e dènye nivo wi. Non, li pa dwe konsa. Pèp la li travay nan sa Bondye ba li, li pot kòb la legliz la. Se pou kòb la depanse pou glorifye Bondye. Bon, eskize mwen si m di nou sa. M konnen gen moun ki p ap dakò. Non! Alò m gen 100 ouvriye, y ap chase demon. Deplase, plonje nan lestomak yo, wi. Gòj, lestomak, tèt. Doktè, men doktè yo la, yo vini venn tèt ou. Sakaje, demon ap monte, manifeste, y ap, depi maten, plonje. O non de Jezi, plonje. Men o non de Jezi tou, fò l bwè yon ji. O non de Jezi tou, fò l desann yon pla diri a sòs pwa. Se o non de Jezi l ap fè tout bagay sa yo. O non de Jezi tou, lè l fin di o non de Jezi, plonje, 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 men lè l pral lakay li, fò w teni kont de kòb machin li, èske kòb machin li oke? Li pa bezwen al mache 10, 15 kilomèt o non de Jezi, pandan ke o non de Jezi ou te ka fè l rive nan 30, 45 minit. Pa tout bagay yo fè. Non, m serye avèk nou. Mwen isi a m fè reyinyon dafè avèk nou. Nou tande kòman kòb depanse e tout rapò finansye la. Kòb la antre l depanse nan ban. Ou wè pa egzanp, ban sa yo la, nan konfeksyonman, m te vin depanse 5000 dola pou m te rann, pou m te konsolide ban yo, pou m te ajiste yo, mèsi, pou m te ajiste ban yo. Kounye a la, genyen lòt, apre yon tan ankò, gen ekspè ki etidye ban yo, wè ban yo kòmanse fele nan mitan, moun ki etidye yo wè li mande yon lòt ajisteman. Etc. Gen bagay nou fè, nou pa lage l sou tèt ou ankò. Se yon fason pou montre w ke isi a pa gen yon biznis. Lè w wè n resi mande yon kòb isi a, nou mande yon kòb paske nou pa gen may de manèv e n ap depanse l, w ap wè depans lan kisa l fè pou la glwa de Dye. Li pa al nan pòch mwen. E mwen m gon abitid, m pa konn mande, m pa fò. Se 3 fwa m mande, sou katriyèm fwa m gentan wont. M gentan pèdi pawòl. Si pa gon lòt moun ki pran mikwo a nan menm m fèmen. Wi. Konprann byen, se levanjil m ap fè. E sèl kote m pa gen pawòl anpil. Donk, an kèlke sòt, legliz se pa kote, apot Gamalièl te di sa pandan l t ap preche a, ou bezwen fè kòb, ou bezwen ranmase kòb, al travay, al aprann metye. Men pa legliz la pou w vini pou w fè sistèm vòlè w. Al fè komès, al fè biznis, epi w ap fè kòb ou, Bondye va pase l avan. Men pa vin fè pastè pou lavi vant madanm ou, vant pitit.